Ok, paske menm milat sa yo ki achte, whatever sa yo achte a, achte li nan lòt peyi yo vin vann an Ayiti, lè bato yo vin avèk li a, ki vin bay pwodui an Ayiti a, lè bato ap tounen, bato a tounen vid. So, ou pa panse lè bato ap tounen kote l prale a, pa panse bato a ta renmen pou l full, pou l chaje kou Legba pou l ap tounen kote l prale a, kote l ap vin pi avantaj ke pou mèt bato a. Yon moun l ap avantaj pou mèt bato a, l ap avantaj pou peyi a tou. Ou pa panse sa? Ou konprann? Bon, ey, non, non, men, pa konsa, mwen, non, men, se, well, se bagay la nou bezwen, kòman rele, nèg rele NGO, oubyen tou nou bezwen orphanage, orphanage, tankou moun k ap vann moun. Èt siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann fè joujou. Nou mete peyi yon kote la, se, l ap pran 10 an pou retire peyi a san kanpe wi. Mwen menm sa m wè a la, l ap pran 10 an san kanpe pou retire peyi a nan sa l ye. Desalin gason kanson, kanpe nan krèk a pye wo, vibre li fò. Tout lach lage pye m ap kenbe avè m nèg ki brav. Si n bezwen tout bon, Ayiti avanse. An nou met men, pa gen chita danse. Fòk nou respekte tout moun k ap kreye. Bravo pou tout antreprenè k ap bay moun degaje. Gad lavi a, just gad lavi a nan je w wè. Fon ti imajinasyon pou wè. Antouka, si gen anpil moun ki ka fè l, poukisa w pa ka fè l tou menm? Kisa yo genyen? Kisa yo genyen anplis ke ou menm ou pa genyen? Ou an sante, ou pa pè pou aprann. M ap tann ou. Yo ka aprann, ou ka aprann. E sa k pi bon an, so we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a pou nou sa n bezwen. Hey, chwazi nou li ye, frè m. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Ba yo sèvis. Fè pwogrè! Lakay Expo, ke pèfeksyon! On Ayisyen fè yon ti biznis la, tout nèt fè menm bagay la. Sa a la, mesye, kopye sa a la, kopye l. Bon, nou tout n ap pale, nou tout ap pale milat yo, milat yo fè isi, milat yo fè lòt bò. Poukisa n pa kopye milat yo? Kopye milat yo pou nou wè. Oh, nou pral di, well, lè m achte sak diri, lè m achte yon bato sak diri, m voye an Ayiti, bay sa yo, milat yo, dis milat yo, nou plen tè Ayiti. Poukisa nou pa itilize tè Ayiti yo pou nou fè diri, pou nou al vann yon lòt kote? Poukisa nou pa fè sa? Sa vle di poukisa nou pa fè tankou manyòk, poukisa nou pa fè an kantite n al vann lòt kote? Poukisa nou pa fè yanm? Hein? Fè yanm kounye a, kiyès k ap bay Etazini yanm? Se Gana k ap bay Etazini yanm. Poukisa nou pa fè yanm pou nou ekspòte? Hein? Poukisa gen seri de lòt bagay manyòk, yo gen seri de fwi se nou Ayiti ki fè, ki pi bon. Poukisa nou pa fè sa yo an gwo tou pou nou ekspòte, pou nou al vann lòt kote? Ok, paske menm milat sa yo ki achte, whatever sa yo achte a, achte li nan lòt peyi yo vin vann an Ayiti, lè bato yo vin avèk li a, ki vin bay pwodui an Ayiti a, lè bato ap tounen, bato a tounen vid. So, ou pa panse lè bato ap tounen kote l prale a, pa panse bato a ta renmen pou l full, pou l chaje kou Legba pou l ap tounen kote l prale a, kote l ap vin pi avantaj ke pou mèt bato a. Yon moun l ap avantaj pou mèt bato a, l ap avantaj pou peyi a tou. Ou pa panse sa? Ou konprann? Bon, ey, non, non, men, pa konsa, mwen, non, men, se, well, se bagay la nou bezwen, kòman rele, nèg rele NGO, oubyen tou nou bezwen orphanage, orphanage, tankou moun k ap vann moun, ey, lojik, rete bagay sa deyò, rete deyò, bagay sa yo, pa, orphanage sa, rete deyò de li, yo. Non, wè, wè, bagay, NGO, oubyen tou, sa moun ap rele, kòman rele moun sa yo ankò a? Wè mwen menm, bòs. I don't know. Jou m ta gen opòtinite yo, pou m ta, premye moun pou yo te met deyò nan peyi sa, nan peyi Dayiti, se nèg NGO yo, men. Tankou sa moun yo rele orphanage, oubyen sa moun yo rele, kòman yo rele bagay, kòman yo rele bagay sa ankò? Moun k ap vin di, k ap vin ede moun nan, ap vin ede. Men vin, e yo k met peyi a nan tout eta kote l ye, e yo k fè peyi a vin mal, men. Ou konprann? Ou chita w ap bay moun manje, lè w ba timoun manje, lè w, yeah. But tout timoun sa yo, yo gen travay yo ka fè, yo gen yon seri de bagay yo ka aprann, gen yon seri de pwodui yo ka kreye, gen yon seri de pwodui yo ka enpwouve. Poukisa n pa fè sa? Men nou pito pran yo, nou vann, n al vann yo. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik, pa bliye, n ap chache moun ki ka kreye oubyen enpwouve yon pwodui, oubyen k ap bay kominote a yon sèvis ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. So, Lakay Expo Online business, Haitian Online Business Marketing Service. So nou ta renmen ba w yon opòtinite kote nou ta renmen fè entèvyou avè w pou montre pèp la oubyen kominote a pwodui ou genyen oubyen sèvis ke w ap bay kominote a ki k ap ba w plis exposure pou biznis ou a oubyen sèvis w ap bay kominote a. So, se yon sèl fason ka plis konekte avè nou se vizite lakayexpo.com/pro. Nimewo, so, website la again se lakayexpo.com tire pro. So, fill aplikasyon, apre sa, mete enfòmasyon, apre sa, n ap konekte avè w pou nou di w men ki lè k ap bon pou nou, men ki lè k ap bon pou ou tou. Apre sa, nou konekte, nou ba w plis exposure. So, pa bliye, si w gen yon biznis oubyen tou yon sèvis w ap bay kominote ayisyèn nan, pa bliye ou ka tcheke Lakay Expo, Haitian Business Directory, kote ou ka mete biznis ou online. Ou ka mete biznis ou online kote, like, ou just add a directory. Ok? So, kòman pou fè li fasil, ou just ale nan lakayexpo.com. So, ou ale gen kote ki make add listing. So, ou just click add listing. So, lè add listing, add list ki ba w ki chwa ou ka fè. Lè w ale add listing, la, gen plizyè fason ou ka mete listing ou sou internet la. So, gen kote ou ka fè pou local event, tankou si w gon local event, ou ka mete li sou business, basic listing, ou ka fè li tou. Avèk tou, nou gen, also, nou gen yon pati kote, ase, si, let's say, ou gon website ki deja, ou gon website. So, lòske ou gen website la, so, ou ta renmen gen, ou ta renmen rank higher nan Google, oubyen Yahoo, Bing, oubyen DuckDuckGo, kote ke, pou kèlkeswa keyword ou gen, ou ta gen yon sèvis w ap bay la, ou ta renmen, so lè yon moun ale nan Google, li just epi l mete sèvis la, se ou ki ta sipoze an premye, oubyen dezyèm, oubyen twazyèm, oubyen top 3. Sa nou ka fè, nou ka ba w yon step by step, nou ka kreye yon step by step video instruction ki ka montre w kòman ou ka improve website sa. So, kòman ou ka improve website la pou w ka gen more exposure nan Google, Yahoo, or Bing, or DuckDuckGo, any search engine. Ok? So, n ap kreye video a pou nou fè l, pou nou voye ba ou. Lakay, pa bliye, Lakay Expo se angren ki agrandi rèv. Slogan se fè pwogrè ke pèfeksyon. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo, ke pèfeksyon. Lakay Expo, fè pwogrè. Lakay Expo, ke pèfeksyon. Lakay Expo, ann al travay. Lakay Expo.